Alò, jodi a, prezans ou nan kanal la, antanke moun Wanament, e a ki santiman ou vini la? Se mwen, se, oh, mezanmi, se kontantman, wi, ki mennen m la. M di bon, oh, m tèlman, m ap di Bondye mèsi, mèsi, m di tout moun mèsi tou, tout moun k ap sipòte nou, menm jounalis yo tou, k ap sipòte bagay sa a. Paske se kankou, oh, gade ki jan lamizè pral fini pou nou. Mezanmi, pou n al fè ti jaden nou. Sa vle di kanal la, otomatikman kanal la reyisi, ou panse lamizè ap fini e pou peyizan yo, sèlman pou Ayiti? Se kòmansman. Se kòmansman, li pa fini d'un coup otomatik, non. Men se yon kòmansman. Se yon revolisyon ki kòmanse la. Se otonomi, sa vle di nou responsab tèt an nou. Nou se, sa m ta ka di w, nou pran responsablite. Nou pran konsyans ke nou kapab okipe tèt an nou, nou ka fè afè an nou tou, san ke, bon, Leta, ou konnen, m pa vle fè politik, paske m pa konn fè politik, m ap fè fot anpil ladan. Men nou wè ke nou gen yon Leta ki iresponsab. Donk, yon bagay ke bouk mwen ap pale depi lontan, n ap pale de desantralizasyon, se sa k ap fèt la. Ou wè, moun nan mèt pa okipe de sa, si yo vle fè, si yo pa vle fè, met ansanm, epi gade yon gwo bagay chans nou gen avèk dyaspora yo. M di, oh, dyaspora sa yo, yo menm se yo wi k ap ede nou sove vrèman. N ap sove, vrèman sove a se yo wi. Men yon enfòmasyon tou ke nou resevwa tou, enfòmasyon ke nou resevwa nan men yon seri de jounalis ki nan rezo a tou, ki enpòtan tou. Wi, wi. Kounye a pou tout moun konnen un petit peu la vérité beaucoup plus. San ke se pa yon pwopagann, wè. Wi, wi, se sa. Lolo, dènyèman. Gen Fouco, gen Franco Bertho, moun afè bon, tout sa. Wi, wi. Lolo, dènyèman, e ou te vini sou kanal la, ou te di nenpòt lè kanal lan ap inogire. E n ap gen chans pou nou ta jwenn Boukman Eksperyans. Ou te la vre. Wi, wi, wi. Menm si nou pa jwenn tout Boukman Eksperyans an antye, men nou menm fò nou la kanmenm. Se isit nou abite, wi. Se Wanament nou abite. Yon mesaj pou lòt atis yo. Yon mesaj pou lòt atis yo. Oh, men se afè a yo. Kanal la se pou yo ye tou. Se pou tout Ayisyen, se pa pou moun Wanament, non. Se pou tout Ayisyen. E sa w wè kanal la kòmanse a, konbit sa w wè l kòmanse a, sa w wè l kòmanse a. Pou nou kontinye nan tout bagay. Se ale l prale nèt, jan moun yo di l ap rive jis nan sid. Nan tout bagay. Ou wè nou gen yon kote, tout kote nan peyi a. Yon kote nou bezwen fè yon pon, an nou fè afè an nou. Nou bezwen, kankou laplas la la, m wè laplas la pa ka fini, an nou fè afè an nou. An nou mete tèt an nou ansanm, nou òganize nou, nou fè afè an nou. Desantralizasyon, epi yon fòm de oto, wi, konbit, otonomi, konbit. Sa vle di nou kanpe pou nou mete sistèm sa deyò? Ki sistèm? E pa nou non, se nou tout wi. E mwen menm, sa m ye pòdyab. Ou pa wè se fè ap fè. Se nou tout ki pou pa vle sa k ap fèt la la wi. Se pa yon ti pati la, se nou tout wi. Gen moun deja ki parèt ki di l pa vle. Jan sa ye la men. Se pa kesyon de pa vle ankò men sa m vle. Mwen vle fè kanal mwen, mwen fè l. Non e kisa m vle pou peyi a tou. Kisa m vle kounye a. Mwen fè afè m. Antanke, depi w di Boukman, se nonm peyi a pa rapò avèk angajman li pran nan an tèm de sosyal anndan peyi a. Men nou pa pè pou, m kapab di, La Repiblik Dominikèn pran sanksyon an kont anpil moun k ap sipòte kanal la, nou pa pè? Oh, pè kisa? Bon e lakay m ye, ak ki moun m rete? Bon se lakay m ye. Afè pa n ap fè, nou pa ka. Pè kisa? Wi bon, m pa menm wè pè kisa. Pè kisa ojis? M pa wè. Oh oh. M pa wè kisa. N ap pale de pè, n ap pale de Boukman te ka pa ka jwe Repiblik Dominikèn. Oh oh, ki bagay nan men granmèt la, m pa konnen. Non, si m pa ka jwe Repiblik Dominikèn, m ap toujou jwe Ayiti, m ka jwe Ayiti, m ap toujou ka jwe lòt kote. Sa pa, sa pa, mezanmi. Sa pa grav, paske se pa yon peche. Bon, pran sanksyon paske m di m vle ka, m vle travay, m vle ka. M vle afè pa mwen epi pou sanksyone pou sa, non, non, sa se pa. Sa se ti jwèt. Yon mesaj pou Leta ki pa vle sipòte kanal la, an jeneral ki pa vle sipòte la peyizanri anndan peyi a. Yon mesaj pou Leta. Leta kadav o devan Bondye. Kadav makiye. Devan Bondye. Leta kadav o. Devan Bondye. Kadav. Kadav makiye. Devan bawon. Devan bawon. Leta kadav o. Mò sa p ap sòti nan simityè. Nou tande? Sa se kanaval 2024 la. Wè depi kilè n ap pale de, nou te deja, wi sa se kanaval lontan. Sa se kanaval bawon. Ou de pot kote fèt, sa se bawon. Ane a n ap jwenn Boukman nan kanaval. Bon ou konnen, n ap tann se lespri a ki deja. Men fò se Lespri a ki ba nou kisa pou nou di. Ok? E pou nou wè sa ki pou di a. Nou wè nan Wanament gen yon mouvman y ap pwone ki se kesyon de Pòtoprens pa rezime an Ayiti. Donk, y ap mande. Oh, se sa n ap di w la la. Lontan n ap pale de sa. Non, gen 40 an, Boukman, nou menm n ap di sa. Bon, nou di desantralizasyon. Nou vini deja, nou vini deja isi a pou sa. Pou federal depi 6, 7 an, nou vini. Bon, ane dènyè, kanaval nou an te di sa menm, eskize mwen ti moman. Kanaval nou an te di sa menm ane dènyè. Nou te di ke sonje Pòtoprens pa Ayiti, tande. Sonje sa. Paske nou toujou ap tann ke nou depann de Pòtoprens. La République de Port-au-Prince. Wi, vin fè tout bagay pou nou. Men non, men non, nou toujou bay egzanp. Sou sèn, se yon bagay ke nou toujou fè. Toujou bay egzanp, nou di gade kijan Laswis, gade Lèzetazini, gade Kanada, gade vil Lalmay, kòman yo desantralize. Poukisa nou menm nou rete konsantre, se Pòtoprens, Pòtoprens, Pòtoprens. Gade eta Pòtoprens. Se nou ki ap rete tann Pòtoprens, men nou fini. Donk, pran men nou. An nou pran men nou. Tann, tann, nou tounen pwa tann. N ap tounen pwa tann. Bon, kounye a m mèt ale, mezanmi. Eh, kite m fon ti gade nou, paske m poko janm gade nou. Ok. Mèsi anpil. Mèsi, wi. Mèsi tout moun. Mèsi, fanm yo. Donk, fin al gade, apre sa, nou di m kòman. Sa se wòch. Ou konnen, lè yo te ap chache kote esklav yo vini e sou tè a vin travay. Bò isit la, nou menm nan zòn nòdès la, nou menm se nago nou ye. Kita yo se nan sid yo ye. Bon, ou pa janm wè kita avèk nago pa t konn byen. Yo pa byen nan zòn e tribi yo. Men la an Ayiti yo rankontre yo. Bon, chak fwa moun di konsa, m p ap fè w pa kita, m pa nago. Sa vle di m p ap avanse sou ou, ou menm pa avanse sou mwen. Men kounye a sa fèt. Se yon bèl bagay ke Harry te fè, lè li te fè sa. Se yon bon, se yon, kanmenm se yon enspirasyon ki soti anlè. Swa li te di m se gran mèvèy, wi. Men si yo byen, ki benefis li pote pou peyi a? Non, se de siyal. Espri. Se de siyal, wi, pou reveye nou, pou di sa. La menm fò w poze tèt ou kesyon, ki kilti, ki moun mwen ye, sa m vin fè la? Kisa w ye? Sa w vin fè la sou tè a? Se pa sèlman w vin manje, bwè, fè pitit epi aswè w mouri. Gon bagay ke w vin fè, ou se yon diven ou ye. Ou pa tande Jezi di w sa? Vous êtes des dieux. Pa kite moun rabese nou, mete nou nan eta esklavaj oubyen ap meprize nou paske w nwa, tèt a w grenn, bouch a w gwo, nen w plat, ou lèd, ou sesi, ou sela, ou pa kapab, ou pa entelijan. Pa kite moun di sa paske se des dieux ke nou ye. Vous êtes des dieux. Pran responsablite nou. Men mwen rankont de espri sa yo, m pa wè avantaj li pote pou peyi a. Kòm sa w pa wè, se yon siyal ke li ye. Gade, se yon siyal depi de moun ki ka travay ansanm, ledmi, se ou pa konn wè gen de moun ki konn fè sa, li ap ba w tripotaj, l ap ba pitit sa tripotaj. Egal ou menm avèk pitit sa, nou pa janm ka travay. Paske nou vin tounen ledmi. Men di moman ke nou tou lè de nou wè ledmi an, moun sa, men l ap ban m tripotaj, l ap ba w tripotaj. Sa vle di l ap divize nou, yo konn tou divize pou renye. Lè nou wè sa nou menm, nou mete tèt nou ansanm, n ap fè mèvèy. Men mwen Paske l'union fait la force. Men mwen aprè bwa kita nago, gen anpil kote ki vin pi mal wi, gen plis krim, e peyi a vin pi mal wi aprè bwa kita nago a. Tande, non, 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 non. Pa mete, pa mete, pa ajoute bwa kita nago avèk sa. Non, pa fè konparezon sa. Li son fò soti nan yon istwa, yon kote byen lwen pou wè kòman sa vin trennen rive la. Paske se pa yon bagay ki fèt konsa. Se pa yon istwa ki fèt konsa. Epi tou, gon bagay m ta vle di tou, fò nou afranchi nou tou de tout esklavaj tou, m vle di w esklavaj, bagay e vizyon, konsèp pati politik, kèlkeswa, wè, pou nou fèmen nou anba bagay sa yo, wè. Si n ap fè sa, nou p ap janm ka konprann sa k konbit la. Se vre. Nou p ap janm ka konprann sa k ginen an. Wè. Men pi gwo pwoblèm nan, pa m pi bon, se mwen ki pi bon, ou menm ou pa bon, epi ou fè yon bagay m kraze l. Afè moun sòt nèt, afè egare nèt. Pa gen sans, Ayisyen se Ayisyen, nou tout se Ayisyen. Lè gon bagay ki pou fèt pou Ayiti, tout moun mete ansanm nou fè l. Apa nou fè, apa egzanp la. La se yon gwo bagay wi. Kesyon de sa ou wè k ap fèt kanal sa la, sa se yon gwo bagay. Se pa pati politik ki fè l, se pa pati politik non. Pwotestan la, katolik la, vodouyizan la, tout moun la, sa k pa legliz la, e pati politik yo, tout moun la, pèsonn pa vin di se mwen. Yo montre nou sa k konbit la. Wè, vin di se mwen m ap ka fè, m ap sesi, ou wè tout moun di yo. Kenbe, kenbe, paske yo toujou ap e pale mal de vodou, y ap e m ta ka di y ap bay dezenfòmasyon o sijè de vodou. Pa okipe yo paske nou konnen ki fòs nou genyen nan nou. Se nan nou. Fòs la nan nou, pa kite yo retire fòs nan nou. Yo fè nou tounen payaya. Kenbe, paske nou menm, se nou ki kenbe tradisyon ki soti Lafrik la. Felisitasyon. Epi, talè tou, responsab yo tou, responsab yo tou, sa fè ougan, manbo, sèvitè, tou sa. Devwa yo, yo menm, se pou yo montre chemen Ginen an, chemen lanmou an, chemen ou jwenn tèt ou a. Se sa ke l ye. Se pa chemen pou bagay materyèl, kilè m pral gen sesi, m pral gen sela. Nou plis ke sa. Se pou n chèche kiyès nou ye a. Se chemen lanmou an, chemen fran Ginen an, se la pou n ale. Daprè ou menm, w ap bay, w ap bay, w ap relye sa aksyon Mèt Fèyvèt fè a avèk vodou? Non, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen lafwa li. Epi vodou, avan w pale de vodou, an nou di yon ti bagay sou vodou. Vodou se yon mo. Yon mo ki sòti nan yon lang afriken, yon mo ki vle di espri, ki vle di mistè. Tout est mistè. Ou menm ki kanpe devan m la, se yon mistè ou ye, foumi an se yon mistè. Pyebwa se yon mistè paske m pa konn sa k ap pase. Enèji. Ou konprann? Nou chak ki la se mistè. Mwen se yon mistè pou nou, nou menm se mistè, ou menm se mistè, ou menm se mistè menm. Vodou se sa l vle di. Vodou se pa sèlman yon relijyon, vodou se plis ke yon relijyon. Vodou se yon kilti. Se viv, respekte tout lavi, tout fòm de vi. Se viv an senbyoz avèk lanati. Se wè pyebwa, fò m respekte l paske gen lavi ladan l. Zannimo yo, tout bagay nèt ki gen lavi, dlo, tout bagay ki gen lavi, fò m respekte l. Se sa ki vle di, se sa ki vodou a, se yon kilti ke ye. Kounye a gen relijyon tou. Ou gen dwa pa nan relijyon vodou. Ou gen dwa pa relijyon vodou, non? Men, ou son ginen. Depi son moun ki ka viv an amoni avèk tèt li, an amoni avèk lanati, li son ginen. Ou gen dwa pwotestan, ou son ginen, ou gen dwa katolik, ou son ginen, ou gen dwa boudis, nenpòt. Boudis, ou son ginen, ou gen dwa nenpòt sa w ta ye, ou son ginen. Temwen Jewova, ou son ginen. Se paske depi w ap viv an amoni avèk tèt ou, an amoni avèk nati a, ou son ginen. E la kilti vodou, m pa pale de relijyon vodou non, kilti vodou, se sa li pwone. Li di w ke fò nou viv avèk lanati e respekte tou sa ki nou wè. Tout sa w wè e tout sa w pa wè fò w respekte yo. Se premye ansèyman zansèt nou yo, granmoun yo te ban nou wi. Li fè pati kounye a anndan relijyon vodou la. Ban nou yon foto la. Kot Lòlò? Sa se, sa se. Sa se yon wòch ki soti Lèziwa. Wa, ah, Ki rive Wanament. Sa se Mèt Fèy Vèt. Yè li te la menm. Se moun an nou. Se bon moun an nou. Mèt Fèy Vèt. Ah wi, ah, Mèt Fèy Vèt, ah wi. Se bon moun an nou. Ebyen nou fè foto, ah, nou pa fè foto pou mwen non. Ah, pa nou pa fè foto. Ah, wi, gen bèl pwojè. Depi novanm 2023. Donk depi an ke fòs sa ou rankontre.